Se yon kado. Ou santi, ou santi. Amen. Pi gran glwa. Ann ale, ann ale, ann ale. Mwen pa santi legliz avè m. Mwen va ale. Oh! Ba lavi w maten sa. Se vre. Oh wi, sou montay, sou montay la mwen te wè li. Kris kon sou. Oh, ann ale, ann ale. Oh wi, laglwa li. Sa va rete. Joutan ma. Oh wi, mwen te wè. M tande w ap di sa. M tande w ap Li fè mwen mache avè l. E li fè, e li fè kado. Ou santi legliz la? Yon kado etènèl. Oh, ki gran glwa. Glwa di fè prezans li. Oh wi, ki gran glwa. Oh, kòman santi maten an? Fas a fas. Mwen ba li. Lavi m pou tout tan. Se vre, se vre. Nan tout dou, nan tout doulè ak fi, malgre kè. Amen, amen. Wi, toujou mwen. Mwen santi prezans li. Li te wi. Ale, ale. Oh wi, mwen te wè. Oh! Mwen konnen li. Li fè mwen mache avè l. Oh, e li fè. Ha, ha. Kado prezans li. Se yon kado etènèl. Oh, e ki gran glwa. Glwa di fè prezans li. Oh, e ki gran jwa. Gran jwa, wè l fas a fas. Ape ba li. Ale. Lavi m pou tout tan. Se vre. Nan tenèb, nan tenèb, la, nan lonbraj la. Soufè. Alelouya. E le san, e le san. Ale. Se vre, se vre, fè m plis wi. M pa santi legliz ap chante. Wi, mwen vle wè. De twa moun la. Mwen konnen. Se vre. Fè mwen mache avè l. Oh, e li fè, e li fè. Kado prezans li. Se yon kado. Ann ale, mesye, jwe. Se vre, ki gran glwa. Glwa di fè prezans li. Se vre, se ki gran glwa. Gran jwa, wè l fas a fas. Oh wi, m ap ba li. Oh, ann ale, ann ale. Se vre, se vre, se vre. Oh wi, ki gran glwa, ki gran glwa. Se vre, se vre. Oh wi, e le san, e le san. La panse mwen. Fè m vle swiv. Vle swiv li kote. Oh wi, mwen te wè, mwen te wè li, mwen konnen. Se vre, se vre. Ann ale, nou pral lapriyè. Oh wi, e li fè m, e li fè m. Oh. Kado prezans li. Se yon kado etènèl. Oh, e ki gran glwa. Glwa di fè prezans li. Oh wi, wi, ki gran jwa. Ki gran jwa, wè l fas a fas. Wi, m ap ba li. Lavi m pou tout tan. Se vre. se vre. Oh wi, m a ba li, m a ba Jezi lavi m. Se vre, se vre, se vre. Oh wi, m a ba li, m a ba Jezi lavi m pou toutan. Se vre, se vre. Oh wi, m a ba li, m a ba Jezi lavi m. Oh! Se vre, se vre. Lemonn vle mwen swiv plezi li, mwen pito swiv Jezi. Ann ale! Lemonn pa ka ban mwen. Se vre. Sanble Jezi. Se vre, sanble Jezi se de. Amen. Ale, nou pral rantre nan lapriyè. Se vre, se vre. Jezi nan tout li. Amen, amen. Mwen vle sanble Jezi. Oh wi, sanble Jezi nan tout vi. Amen. Mwen vle sanble Jezi. Se vre, se vre, sanble Jezi nan tout vi. Se vre. Mwen vle sanble Jezi. Silans, fò silans, fò silans. Fò silans. Fò silans. Pran pozisyon k ap fè w plezi. Kote w sot mande pou sanble Jezi nan tout vi. Nan tout dimansyon pou sanble a Jezi. Ènmi an p ap kontan pawòl sa yo. Ènmi an p ap dakò ak pawòl sa. Ou vle sanble Jezi nan tout dimansyon. Pran pozisyon k ap fè w plezi pou pale avèk Jezi maten. Mwen pa konnen kisa w ap di l. Pèsonn moun pa bezwen tande kisa w ap di l, sèlman pale avè l. Paske l gen solisyon tout pwoblèm. Alelouya! Aprè li pa gen ankò. Li se kòmansman e lafen. Li pa pran presyon nan men ènmi. Oh! Li konn leve defi. Mwen pa konnen maten an konbyen defi ou gen devan w pou leve, men n ap di w Jezi pral leve yo. Nou pa konnen konbyen Golyat k ap bare w, k ap bay ou presyon, men n ap di w ke Golyat sa yo, yo san zefè o non de Jezi. Paske l pi fò pase sa ki nan men mechan. Pale avè l maten sa. Di l yon grenn pawòl maten sa. Di l tout sa w vle maten sa. Paske l se yon telefòn li pa janm okipe. Li se youn ki toujou prè pou l delivre nou nan pwoblèm nou yo, pou l debloke nou. Alelouya! Sèlman fè l konfyans. Sèlman li bezwen yon tèt ansanm. Sèlman li bezwen yon dispozisyon nan men nou. Ke nou dispoze nou maten an pou nou pale avè l. Alelouya! Nou chak ki la, nou gen yon pwoblèm diferan. Nou chak ki la, nou vin avèk panye nou a vid. Alelouya! Maten sa, ke ou soti ranpli, alelouya, maten sa. Ke pwoblèm yo ale, ke maladi yo geri. O non de Jezi. Ke l fè wout avè w maten sa. Ke l travèse avè w maten sa. Paske anyen pa enposib a Jezi. Anyen, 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 anyen. Sèlman lage w. Lese l mache avè w. Lage w nan men l maten an. Pale avè l, pale avè l, pale avè l. Pale avè l, pale avè l, pale avè l. Di li yon bagay maten sa, di li yon bagay maten sa, di li yon bagay maten sa, pandan l ap pase. Senyè, Nou leve, alelouya. Chak lidè biwo de vòt maten sa ki gen responsablite nan men yo. Nou konnen, Seyè, ènmi an fache. Ènmi an pa vle wè nou travay pou mèt nou an. Ènmi an pa vle pou nou gen yon bòn relasyon ak Dye. Alelouya. Plan ènmi an se efase nou nan plas sa. Ènmi an pa vle pou nou pran sant Bondye. Paske l konnen, di moman nou pa gen kominikasyon ak Dye, sa p ap fini byen pou nou. E l konnen, di moman nou gen kominikasyon ak Dye, bagay yo p ap rete konsa. Alelouya. Li konnen pwogrè ki genyen lè w ap mache a Dye, pwofi ki genyen lè w ap mache a Dye. Se sa k fè l kanpe an kwa pou n pa travèse, pou n pa pase. Ke nou travèse maten sa o non de Jezi. Ke lidè yo travèse. Ke pastè yo travèse. Ke gwoup dami yo travèse. Ke lajenès travèse. Ke timoun yo travèse o non de Jezi. Ke apot yo travèse paske yo gon pawòl pou yo di. Senyè, ke ou ranpli yo, ke ou ranpli yo, ke ou ranpli yo. Ke yo grandi nan dimansyon, alelouya. Ke yo grandi, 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 ke yo travèse. O non de Jezi. O non de Jezi. Ke legliz la travèse. Ke chak frè, chak sè ki vizite nou maten an, ke yo soti beni maten sa. Ke pwoblèm yo ale, ke maladi yo geri, ke maladi yo geri, ke maladi yo geri. Menm jan w te fè sa pou nonm ki te malad depi 38 an. Li sèlman te tande w ap pase, li te di, Jezi, pitit David la, alelouya. Ou te di, ke bagay yo fèt jan l kwè l la. E li te geri. Menm jan w te jwenn avèk de avèg yo, alelouya. Ou te poze men sou yo e yo te wè, alelouya. Ke lafwa nou sove nou maten an. Ke lafwa nou delivre nou maten sa. Alelouya. Senyè, nou konnen w kapab. Ke w travèse avèk legliz la nan lòt dimansyon. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Si nou priye w, Senyè, nou priye w nan non Pitit ou Jezi, k ap viv, ki reye o syèk dè syèk. Amen. Amen. Ann kanpe. Ann kanpe, kanpe sou de pye w. Kanpe sou pye w. Kanpe. Ann kriye viktwa o non de Jezi. Kriye viktwa o non de Jezi. Ann kriye libète o non de Jezi. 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 Ann bay Jezi yon pla men. Mèsi. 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 Fon ti chita. Mèsi. Mèsi. Tousuit, n ap pase a moun ki gen pou fè lekti a, li ka pase. Gloire à Dieu. Que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées. Nous trouvons notre lecture dans le livre de Jean, Jean chapitre 10, du verset 1er jusqu'au 17e verset. Amen. Je lis dans le nom précieux de Jésus-Christ de Nazareth. En vérité, en vérité, je vous le dis, celui qui n'entre pas par la porte dans la bergerie, mais qui y monte par ailleurs est un voleur et un brigand. Mais celui qui entre par la porte est le berger des brebis. Le portier lui ouvre et les brebis entendent sa voix. Il appelle par leur nom les brebis qui lui appartiennent et il les conduit dehors. Lorsqu'il a fait sortir toutes ses propres brebis, il marche devant elles et les brebis le suivent parce qu'elles connaissent sa voix. Elles ne suivront point un étranger, mais elles fuiront loin de lui, parce qu'elles ne connaissent pas la voix des étrangers. Jésus leur dit cette parabole, mais ils ne comprirent pas de quoi il leur parlait. Jésus leur dit encore : En vérité, en vérité, je vous le dis, je suis la porte des brebis. Tous ceux qui sont venus avant moi sont des voleurs et des brigands, mais les brebis ne les ont point écoutés. Je suis la porte. Si quelqu'un entre par moi, il sera sauvé. Et il entrera et il sortira, et il trouvera des pâturages. Le voleur ne vient que pour dérober et égorger et détruire. Moi, je suis venu afin que les brebis aient la vie et qu'elle soit dans l'abondance. Je suis le bon berger. Le bon berger donne sa vie pour ses brebis. Mais le mercenaire, qui n'est pas le berger et à qui n'appartiennent pas les brebis, voit venir le loup, abandonne les brebis et prend la fuite. Et le loup les ravit et les disperse. Le mercenaire s'enfuit parce qu'il est mercenaire et qu'il ne se met point en peine des brebis. Je suis le bon berger. Je connais mes brebis et elles me connaissent, comme le Père me connaît et comme je connais le Père. Et je donne ma vie pour mes brebis. J'ai encore d'autres brebis qui ne sont pas de cette bergerie. Celles-là, il faut que je les amène. Elles entendront ma voix. Il y aura un seul berger, il y aura un seul troupeau, un seul berger. Parole du Seigneur. Amen. Mèsi, w kapab chita. Mèsi, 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 mèsi. Mèsi. Tousuit, nou fè plas a frè Sonè. E se li menm ki va fè prezantasyon dè vizitè pou nou, pou la glwa de Dye. Je bénirai l'Éternel pour tous ses hauts faits. Sa louange, sa louange sera toujours dans ma bouche. Je bénirai l'Éternel. Èske ou ka fè yon ti leve men ou pa di sa? Je bénirai l'Éternel. Amen. Pour tous ses Sa louange, sa louange sera toujours dans. Amen. Je bénis l'Éternel. Criez mon âme. Oh, mon. Èske nanm ou ap kriye pou di sa? Bénis l'Éternel. Oh mon âme, oh mon âme, bénis l'Éternel. Gloire à Jésus, bénis le Dieu d'amour. Ann kriye, béni soit l'Éternel. Ou menm ki egziste toujou, Bondye fè w gras, leve men w kriye alelouya. Kriye alelouya. Konbyen moun ki kontan maten an nan espas sa pou adore Leseyè? Si ou kontan, frape men w. Aprè tout yon semèn travay, w ap kouri monte pasi pala. Men Bondye prezève lavi w maten an pou la. Bondye merite glwa, li merite onè. Donk se nan sans sa, e ou menm ki gen souf toujou, ou sipoze bay Bondye glwa. Amèn. Maten an, nou remèsye Lesenyè pou gras li anvè nou, jouk nou menm tou, e nou kapab kanpe la an chè e an os pou nou kapab kontinye adore Lesenyè. Petèt gen moun ki ta dwe la maten an, petèt k ap danse avèk yon doulè atwòs lopital la, e gen sa tou ki nan prizon, donk yo pa konn pou ki rezon. Men mwen menm avè w, maten an, Bondye prezève pou nou kapab la, nou beni non Bondye nan yon fason espesyal maten an. Amèn. Donk maten an, nou, jan w tande l la, se frè w Sonè Gerisma, pitit legliz la, nou pase pou nou kapab fè zanmi avèk kèlken byeneme ki la pou adore avèk, pou adore avèk nou maten an, à la gloire de Jésus. Donk, e moun sa yo nou pral site la, e se yo menm ki va fè ti kanpe pou nou, e legliz la, li menm li va kontan wè yo nan lanmou Bondye bay pou nou maten an. Nou genyen premyèman Terville, frè Terville Job, li envite pa frè Fanel, li kapab kanpe. Gloire à Jésus. E nou genyen madam Macorel Pierre ankò ki avèk nou maten an, n ap mande l kapab fè yon ti kanpe. Gloire à Jésus. E nou genyen frè Frédéric Pierre et sa femme, m ap mande l kapab fè yon ti kanpe à la gloire de Jésus. E donk se tout moun sa yo, m panse maten an nou genyen. Ok, m panse gen kèlke byenneme, e m panse dyak yo, sa ap rete a yo menm pou yo kapab prezante yo toutalè. Donk, m panse chak frè ak sè nou yo maten an ki kanpe la, m panse se moun ki deja fè lapè avèk Jezi deja. Amèn. Tout glwa pou Lesenyè. Donk, nou kontan wè nou nan non Jezi. Donk, yn fwa ke nou santi sa posib, e m panse ke nou pa bezwen santi nou mare, nou nan kay la, nou lakay nou, paske dèske ou se kretyen, dabò ou pa yon vizitè. Amèn. Donk, maten an nou kontan wè vizitè nou yo, n ap mande w kapab fè yon ti chita a la glwa de Jezi pandan legliz la ap aklame Sentespri Bondye nan lavi w maten an. Glwa a Jezi. Bondye beni nou. Donk, nou genyen kèlke byenneme maten an. E Donk, dyak la ba nou aksè, nou kapab prezante. Maten an, nou genyen yon zanmi, yon frè. Donk, pa rapò tout kominikasyon, m panse ke li gen yon ti tan anndan peyi a. M panse gen anpil moun la ki rekonèt sè Mara, e ki te legliz lan. M panse si m pale w de sè Medjine, w ap sonje sè Mara. Donk, nou genyen de byenneme maten an ki an misyon atravè travay Bondye konfime yo pou Repiblik Dominikani, donk non sèlman pou Ayisyen, pou Dominiken osi. Donk, sè Mara santi ke sa t ap vrèman biza, etanke legliz ke l te mache, pou yon pwovizyon ap simen an Repiblik Dominikani konsa. Donk, nou menm pou nou pa ta benefisye nan sa ke Bondye li menm li voye an Repiblik Dominikani an. Donk, nou te fè kontak avèk byenneme nou yo, donk ki rete yon distans ki trè lwen, kote ke yo desann nan, men nou te fè tout sa k depan de nou semèn nan pou nou te kapab wè yo atravè tout kominikasyon. Sensèman, nou santi ke gen yon pwovizyon Bondye li menm li dwe, li voye pou legliz kretyèn rejenere. Amèn. Amèn. Konbyen moun ki prè pou resevwa pwovizyon sa a? M panse ke si w prè, m panse tout semèn nan, e toutalè dyak yo gen pou yo kominike nou plis. Maten an, n ap fè plas avèk apòt Frantz e madanm ni akonpanye l maten an, n ap mande yo kapab fè yon ti pase. Epi legliz la va kontan wè yo. Pandan y ap pase, n ap mande w aklame Sentespri Bondye nan lavi yo. Glwa a Jezi. Piske yo di la femme d'abord, medam yo toujou di, lè mesye yo di, menm devan lamò, medam yo pa dakò sa. Paske m panse si lamò ta parèt, si ou tande pòt kay la frape, epi ou ta mande ke se mwen menm, mouche lamò. Kounye a, kisa w fè? W ap di madanm nan al ouvri pòt la, pa vre? Medam yo pa prale. Donk, m panse pa nan sans sa. Maten an nou fè plas avèk madanm apòt la pou l kapab salye legliz a la glwa de Dye. Mwen vle ale kote ou vle, Bondye, nan mòn, sou lanmè, nan vale. Mwen va di sa ou vle mwen di, Bondye, mwen va sa ou vle pou mwen ye. Kite m ale, mwen vle ale kote ou vle, Bondye, nan mòn, sou lanmè, nan vale. Mwen va di sa ou vle mwen di, Bondye, mwen va sa ou vle pou mwen ye. Mwen vle ale kote ou vle, Bondye, nan mòn, sou lanmè, nan vale. Mwen va di sa ou vle mwen di, Bondye. Mwen va. salye Jésus-Christ, le chef de l'église. Mwen salye Saint-Esprit de Dieu, kowòdonatris legliz la. E mwen salye rachte yo ki la. Mwen salye l'ange de l'église. M salye prezans li la. Menm lè ke li ta absan fizikman. E mwen salye kò pastoral la. Mwen salye kò dyakona a. Mwen salye ekip mizisyen yo. E mwen salye apot Franck ki pèmèt mwen pale nan non li, e li menm li pral pale nan non Jezi. Alò, mwen se sè Yokebed, madanm apot Franck. Apot Franck nan misyon an Repiblik Dominikèn. Nou te kòmanse fè misyon an Ayiti e nou rantre an Repiblik Dominikèn le 16 me 2023. Nou te San Pedro de Macorís, alò nou travay, nou pase nan plizyè legliz. E Lesenyè mande pou nou antre nan kapital la. E Lesenyè kondwi nou nan legliz la, menm jan notre bien-aimé frère sot di tanto, ke sè Mara ki se pon ki fè prezans nou la. Sans plus tarder, Haïtien, source de bénédiction partout et ailleurs, Jésus-Christ béni w. Jésus-Christ salye w maten an. Vayan gèrye, vayan gèryè, Jésus-Christ salye w. Jésus-Christ le grand guerrier, Jésus-Christ le grand guerrier salye w maten an. Tout gèrye ki la, tout gèrye ki la, Jezi beni w. Jezi beni tout vayan gèrye ki la. Jezi beni tout santinèl ki la. Jezi beni w maten an. Jezi beni tout Ezekyèl ki la. Li di tout Ezekyèl kanpe sou de pye w paske w pral pot mesaj. Ou pral pot mesaj nan tout limanite. Jezi beni w Ezekyèl. Jezi beni w vayan gèrye. Jezi beni santinèl mond lan. Jezi beni w evanjelis mond lan. Jezi beni w predikatè mond lan. Ayisyen, source de bénédiction partout et ailleurs. Jezi beni w. Jezi beni w Ayisyèn. Jezi beni w Ayisyen. Jezi beni w Ayisyen. Jezi beni w Ayisyèn. Jezi beni nou. Maten an Jezi beni nou. Maten an Jezi rekonfòte nou. Maten an Jezi konsole nou. Maten an Jezi vin ba nou lebra. Menm jan Danyèl te bezwen bakòp, menm jan Danyèl te bezwen yon bakòp, enben Jezi voye yon bakòp pou nou. E konsèy selès la fè silans nan syèl la. Tout l'honneur et la gloire à Jésus-Christ, le chef des chefs. À Jésus-Christ, il est au-dessus de tout nom, tout nom qui peut se nommer. Jésus-Christ est au-dessus de toute principauté. Jésus est au-dessus de toute dignité. À lui seul soit la gloire. Legliz, mete ajenou pou akeyi Jezi. Mettez à genoux pou akeyi Jezi, le Seigneur des Seigneurs. Èske w vle akeyi Jezi? Ajenou. Akeyi Jezi. Menm jan nan Apocalypse 4, 5. Oh, l'agneau est digne de recevoir la gloire. Oh, l'agneau est digne de recevoir la gloire. Nou ba Jezi glwa nan peyi sa. Nou onore Jezi nan peyi sa. Nou adore Jezi nan peyi sa. N ap leve Jezi nan peyi sa. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus à Consuelo. Gloire à Jésus nan tout kapital la. Gloire à Jésus nan Puerto Plata. Gloire à Jésus nan Santiago. Gloire à Jésus en République dominicaine. Gloire à Jésus. Gloire à l'agneau. Ou menm sèl ki se chef des chefs. Ou menm sèl ki se Seigneur des seigneurs. À Jésus seul soit la gloire. Oh, à Jésus seul soit la gloire. Toute la plénitude habite corporellement Jésus. Nou salye Bondye nasyon yo. Nou salye Bondye nasyon yo. Nou salye Dieu des nations. Le Dieu des nations. Le Dieu qui contrôle les nations. À lui seul soit la gloire. Elohim, Elohim, Elohim. Honneur, majesté à majesté, majesté, majesté. Oh, nou salye le roi des rois, nou salye le roi des rois, le Seigneur des seigneurs, le Tout-Puissant. El Olam, le Dieu des temps. Li menm ki chanje tan yo, li menm ki kontwole tan yo, li menm ki nan tan yo, li menm ki manager tan yo. À Jésus seul soit la gloire. Jezi te voye Daniel. Jezi te leve Daniel la. Jezi te leve Daniel la. À lui seul soit la gloire. À Jésus seul soit la gloire. Ayisyen ap ba w glwa maten an. Ayisyen fas ba devan otorite w, devan pwisans ou, devan majeste w, devan sipremasi w. Ayisyen mete byen ba pou l di se ou menm ki mèt latè, se ou menm ki kreye latè, se ou menm ki domine sou tout latè. À lui seul soit la gloire. Nou vin di glwa pou ou, le chef des chefs. Nou vin di glwa pou ou, majeste. Mwen mete vwa m ansanm avèk tout lidè ki dans le monde, tout Ayisyen ki dans le monde entier pou nou di gloire à Jésus dans tout le monde, spesyalman an Repiblik Dominikèn. Gloire à Jésus. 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 Nou nan chèn, n ap di gloire à Jésus. N ap kouri, n ap di gloire à Jésus. Y ap pyetine, n ap di gloire à Jésus. N ap kriye gloire à l'agneau immolé. Le don de grâce. Le don de grâce. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Rachte yo pwostène nan lè sa. Serafen yo, yo fè yon silans nan syèl la. O 24 vyeya yo fè yon silans pou rachte sou latè. Yo di w, gloire à l'agneau. En République dominicaine, gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à l'agneau. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Maten an n vin di w nou renmen w Jezi. Maten an n vin di w n adore w Jezi. Nan soufrans nou yo nou renmen w Jezi. Nan eprèv nou yo nou renmen w Jezi. Nan tantasyon yo n ap kanpe Jezi. Nan tantasyon yo n ap kanpe solid Jezi. Gloire à l'agneau, le grand vainqueur, le grand modèle, Jésus-Christ. Amen. Frape men w pandan w ap leve pou majeste. Le Seigneur des Seigneurs. Se pa prezidan, se moun ki kreye syèl la ak tè a. Ba l aklamasyon. À Jésus seul soit la gloire. Donnez à César ce qui est à César, mais à Dieu ce qui est à Dieu. Bondye beni w. Mwen se sè w, jan m te di w tanto, sè w Yokebed, madan apot Franck. Nou isi pou bakòp ou. Nou pa ènmi w, nou se zanmi w, nou se frè w, sè w. Nou vin ede w goumen. Nou vin ede w batay. Paske se yon konba li ye. Nou vin ede w goumen. Alò, m p ap rete tout, m p ap rete, m ap pase apot la. Tout lòt sa w dwe konnen, w a konnen l aprè. Men sa pou w met nan tèt ou, se ke nou vin ede w dans la prière. Nou vin ede w, nou vin ba w, ede w gen estrateji pou goumen antanke Danyèl a Babilòn. Bondye beni nou. Jezi beni nou. Le grand guerrier. Lè m ap antre la, li di rantre kòm yon gèrye. Gèrye, paske se yon konba li ye. Se yon konba, se yon gè. Se yon gè li ye. Bondye beni w, m ap pase apot Franck. Aklame Jezi, aklame Jezi. Pandan Jezi ap grave chè a, aklame. Acclamons le roi des rois. Leve kanpe pou aklame le roi des rois. Acclamez le roi des rois, le Seigneur des seigneurs. Le nom de Jésus est au-dessus de toute domination, de toute autorité, de toute puissance, de tout nom, de toute dignité qui peut être nommée dans le siècle présent, mais encore dans les siècles à venir. Acclamez le roi des rois, acclamez Jésus, acclamez Jésus, le grand vainqueur de la mort, le ressuscité. Il est ressuscité, il est à droite de Dieu. Acclamons Jésus, acclamons Jésus, le roi des rois, acclamons Jésus. Gloire à Jésus. Vous pouvez s'asseoir. Bondye beni w abondamman. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ vous soient multipliées. Jésus-Christ de Nazareth beni w. Bondye beni w. Nou salye Elohim, le Très-Haut, li menm ki kreye tè avèk syèl yo, ki revele l a nou menm. Mwen salye prezans li. Il est là. Il est parmi nous. El Shammah, la présence de Dieu est ici. Li isi a pami nou. Mwen salye li. Mwen salye El Shaddai, le Tout-Puissant, celui qui était, qui est et qui vient. Li revele l a nou. Il est le Dieu de l'alliance, Dieu de la promesse. Mwen salye li. E mwen salye egalman pastè Fan ki pa la. Nou te genyen privilèj pou nou te kominike ansanm. Mwen salye kò dyakonà, à la gloire de Dieu, e tout ekip la. Mwen salye egalman mes frères et sœurs isi a, à la gloire de Dieu. Alò, non pa mwen se Altidor Pierre Franck e sèvitè de Jésus-Christ. E mwen se le doulos de Jésus-Christ, li menm ki rele mwen. E kòm apot lontan, e mwen kontan wè w maten an. Mwen rejwi le fè ke mwen lakay mwen, mwen lan kominote ayisyèn nan. E li menm ki ban nou misyon, li mandate nou pou nou te rantre le 16 me 2023 sou sòl sa a. Li di li ijan e nesesè pou nou rantre an Repiblik Dominikèn. E nou pa t konnen ki sa ki te pral pase. Men pa la swit, ou konnen tout evènman yo. E li ban nou misyon pou les Haïtiens et Dominicains également. Si nou pèmèt mwen, mesye, pou mwen kapab prezante le plan général global de notre Seigneur Sauveur Jésus-Christ. Jezikri konfye nou yon misyon, li ban nou yon plan. Alò, mwen gen yon bòn nouvèl pou nou, kominote ayisyèn nan. Hein? Ok. Mwen pa gen anpil tan, men m ap rezime an kèlke sòt plan e misyon nou an Repiblik Dominikèn. Alò, bòn nouvèl la, se ke